Si ou se moun ou gen yon bon kè, ou fin gade videyo a e tande l, ou pa tris, ou pa pataje l, konnen ou pa gen moun nan ou. Konnen ou pa gen yon kè ki sen. Ou pa yon imen. Dam sa w ap gade la a, se madanm polisye Abelson Gwo Nèg yo te akize nan gwoup Fantom 509 yo. Dam nan ap eksplike nan mikwo jounalis, piblikman, nan lari an, Abelson Gwo Nèg genyen 8 pitit, li se madanm ni. Depi lè Léon Charles fè arete l, li poko janm chita pale ni wè vizaj Abelson Gwo Nèg nan prizon an. Mwen pa konn si l ap fè manti. Jiskaprezan, Abelson Gwo Nèg ap pini san jije. Ni Abelson Gwo Nèg pa konn sa k rele ni prizon prevantiv, ni kondanasyon li. E pou sa yo akize l la, se pa prèv. Se plis rezon politik. Imajine w byen kòman otorite peyi w mete w nan yon sitiyasyon pou w kapab vin devni yon kriminèl, epitou w te devni l. Kòman otorite peyi nou trete moun pi mal pase bèt? Menm si Abelson Gwo Nèg te yon kriminèl, te yon atoufè, trètman sa a, li pa trètman moun, li pa merite l. Paske kote ki genyen lwa, kote ki genyen dwa imen, kapab respekte dwa moun, pa gen yon moun ki nan prizon pou nenpòt zak li ye a pou fanmi l pa ka wè l. Paske lè yon moun nan prizon, li gen yon lè de vizit. Lè de vizit sa a kapab pou 30 minit, li kapab pou inè de tan, sa pral depan ki lè. Imajine w byen. Wi m rekonèt gwoup Fantom 509 yo komèt anpil erè ke yo pa t dwe komèt, kraze afè moun nan lari a. E echèk yo pran an yo montre w yo pa t ap fè yon travay pwòp. Men mwen menm m pa rekonèt Abelson Gwo Nèg la. M pa konnen si l te ladan l vre ou non. Paske se akize yo akize li. Panse byen, si w te yon polisye ou dimwens polisyè, pou w t ap travèse menm sitiyasyon sa yo. Poutan, moun ki mete w la a, se yon djòb sal li te vin fè pou ameriken. Li trayi pwòp nasyon l, pwòp patri l, li mete peyi sa kote l ye la a. Imajine w byen, Abelson Gwo Nèg ap pini nan prizon, li kite 8 pitit. 8 pitit sa yo poko janm wè vizaj li. 8 pitit sa yo poko janm vizite l. Madanm li poko janm wè vizaj li, janm vizite l. L ap panse nan prizon an, Kisa yo manje? Kisa yo bwè? Kòman yo dòmi? Kòman y al lekòl? Ti chèk petèt lapolis te konn ba yo, yo pa resevwa l depi lè yo nan lè li nan prizon an. Panse byen, ou menm ki se yon polisye, si sa ta rive w. Léon Charles te vin fè yon misyon pou papa l ak manman l. Mande m kote pitit Léon Charles ak madanm ni ye tout moman sa a. Kote pitit li, madanm ni, fanmiy ni ye tout moman sa a l ap kraze pwòp peyi n. Tout lakay manman l ak papa l ki se ameriken. Tout lakay Tonton Sam ap byen pase, y ap resevwa edikasyon, Y ap byen manje, y ap byen bwè, y ap byen pase. Epi, pitit a Welson gwo nèg yo ap pase tray, ap pase mizè, ap pase kalamite. Madanm li anvi wè l, li pa ka wè l. Epi, fanmi Léon Charles ap byen pase Lèzetazini. Imajine w byen, Léon Charles fin kontribye nan kraze peyi nou, aprè sa, li retounen al fè travay mèt li sou menm baz kòm anbasadè OEA Lèzetazini Damerik. Epi li lage Ayiti nan kouri. Li voye manje anpil polisye nan Vilaj de Dye, nan Matisan. Léon Charles toujou an vi. Léon Charles toujou ap byen pase a fanmi li Lèzetazini. Li trayi pwòp patri l. Imajine nou byen, mwen konnen li rive yon tan pou nou sispann blame Ameriken, pou nou sispann blame Kanada, sispann blame Lafrans. Men pwoblèm nan, se nou menm. Si yo pa pase pa nou menm, yo pa kapab detwi Ayiti. Si nou pa leve kanpe, Ayiti pa ka trayi pa pyès nasyon, si yo pa pase pa nou menm. Videyo sa a mande anpil, anpil refleksyon. Videyo sa a mande anpil, anpil panse. Ou menm frè m ak sè m yo, ann panse byen, si Ayiti se pa nou menm ki chanje l, pèsòn p ap chanje l. Pataje videyo a pou l rive lwen. Mèsi anpil.